Li serye nèt. Konsa tou li menm, li mande pou l mete men pou l ap woule tete m. Lè l ap woule tete m, m di a, m pa renmen sa non. Li menm deside pou m fè. Epi, konsa tou, li mande pou l met bouch li nan tete m. M di non, m pa dakò. Li soulve pye l, wap li monte. Li anbrase m. Epi menm sa, m rete. M pa t deside fè l. Li di, si w pa fè l, m konn kòman aji sa ansanm avè w. Li vre di mwen. Men piske se yo menm k ap fè mwen andedan ansanm avèk mwen, yo menm k ap ban m manje, m pa konn kòman li ka jije sa. Ant li fè yon bagay nan manje a, oswa ke li avili m nan lòt fason. Ok, mwen di, bon, sa vin rete, yo vin mete yon pakèt bri. Sa vin soti di li ansent, se pou mwen. Kolonn sosyete a, pwopriyetè a vini, rete. Lòt ti piti a ankò, menm jan. Kòman yo rele ti piti a? Islande. Ki laj li? Alò. E li gen 13 an, men pa 13 an li gen vre. Ki laj li? M pa konn vrèman laj li. Se li menm ki vin dèyè lòt premye a. Donk, ou di lòt ti piti a vini. Èske l fè menm reyaksyon an avèk pli gran an? Se sa l fè? Bon, si li vin, l ap pale avèk mwen. Pandan jan l ap pale avèk mwen, m di, wi, jan. Gen lè menm mwen, m renmen w. Li di wi, m renmen w. Lè l ap pale, pale. Lè li von, lè li vin mete men nan pwent tete m, l ap woule kòmsi se yon bagay li te gentan konnen. Men m pa t janm sètifye si l te konnen. Ti moun 13 an t fè sa? Wi. Alò, èske ou menm, èske jodi an la w ap sètifye ke ou viv avèk de moun sa yo vre, de timoun sa yo? Wi, m pa ka diskite. Men konbyen fwa ou fè sa avè yo? Ti pitit la? Mwen pandan twa fwa. Tou lè de? Twa fwa. Tou lè de pandan twa fwa? Non. Lòt la plizyè fwa, paske li menm li toujou ap pèsiste. Premye a ou fè plizyè fwa? Wi. Ou pa ka kontwole? Non, m pa konn konbyen jou, paske m pa janm fè l chak jou. Men il est vrai ke yo di ke se ou menm ki apwoche yo e ou di si yo pale sa w ap tiye yo. Non, e pa vre. Se yo ki di sa. E bouch yo fè mwen m pa janm, m pa gen pyès presyon nan sa. Men yo di ke ou gen abitid fè sa ou menm avèk ougan ke w ap sèvi an ki se Fèfè. Non. M pa konn fè l. Anyen. Se avèk maji ou resite priyè pou fè yo? Non, m pa konn priye, m pa konn anyen. Men se badjigan ou ye kanmenm? Non, m pa badjigan menm. Sèlman, m te tanbourinè, men m konn bat tanbou. Lè l ap fè, li envite m, m ale m bat tanbou pou li. Men m pa anyen pou li. Men ki kote yo te jwenn ou lè yo arete w la? Lakay li. Men poukisa e lakay li ou t ale? Donk li te gon jèn li t ap fè. E m ale, m te konn al nan jèn nan, m ap bat tanbou. E pandansetan yo vin al chèche m. E Lucilia a menm? Èske Lucilia ke ou rive kouche an e ki fè pitit lan e ke yo di ou reklame l lan, èske se menm jan an tou, se li ki te apwoche w? M pa t reklame l. Se yon pitit, a di li te ansent, li vin gen pwoblèm. Mwen menm, m konnen yon bagay m annik ale m fè. Yo, m fè yon relasyon sou li. Epi yo di men kòman pou fè l. Kote yo di m nan m ale m al chache yon fèy vrèman m pote ba li pou li bwè. Epi bagay la vin rete. Sèlman se poutèt sa. E vi sa ki fè m te rive nan relasyon. Aprè tout aksyon sa ou fin fè yo la, kòman ou santi w kounye a? Non men relasyon, aksyon sa yo pa yon aksyon m te deside pou m te fè. M pa t deside fè l. Se nan apre, tout sa k vin pase. Sa pa anpeche w fè l de, twa, kat fwa avè l? Ou di? Ou di ou pa t deside, men sa k fè w fè l? Paske l deside. Si l pa t deside, m pa t ka deside. Men kounye a la, donk, jodi an, ou nan men lapolis, kisa w swete lajistis fè nan dosye sa? Non, mwen menm, sa, m gentan nan men yo, m konnen kisa yo ka fè pou mwen. Zòn kote w rete a, kòman l rele? Kote m soti a, Sanon. Kòman? Sanon. Sanon? Wi. Donk, èske dabitid ou konn tande yon jan de dosye konsa fèt? Non. M pa konn tande sa. Ou pa konn tande sa? Men èske apa de medam sa yo, èske ou gen relasyon a lòt moun? Non. Non. Men il est vrai ke se chak fwa manman timoun yo sòti pou al vann nan mache, donk ou menm ou pwofite pou fè sa avè yo. Se paske yo vle. Paske yo vle. Si yo pa t vle mwen, m pa t ap janm ka fè l. Men yo di ke se fòs mistik ou itilize. Non. M pa met bagay sa yo. M pa gen menm, m pa konnen. Si m te konnen, menm jan. Admeton ke ou ta vle konsyamman ou wè sa fè sans ou menm? Non, li pa fè syans. A di se pa yon bagay m te deside fè. Gen defwa m konn ap panse, m di, lè yo vini yo vle, m di m p ap fè yon bagay konsa non. Demwazèl la m te fè konbyen tan m pa t pale ansanm avè l. Petèt apati de bagay sa te vin met devan m, vle pou sa fèt. M di non. M rele manman yon jou, m di manman, si w vle pou m manje nan kay la, fè manje, ban mwen m ap manje. Men si w fè manje a tou, si m pa la, ou pa bezwen kite pou mwen, bay timoun yo manje, epi nou rete. Non, ou menm, ou avèk manman an, lefètke w avèk manman timoun yo, ou reprezante kòm papa yo, kòman w santi w lè ou menm w ap fè jan de bagay sa ak timoun yo? Non, m mal alèz. Men, jan yo vin fè la, e pa yon bagay m te deside. M pa t deside fè l. Èske se pè w pè? Paske w di la, yo di si w pa fè sa avèk yo, y ap aji avè w. Wi, m pè, m pa konn kisa yo ka fè. M pa konn si se yo gen dwa mete kèk bagay nan manje a pou mwen, osinon yo avili m yon lòt fason. Mwen menm m pè pou m fè. Èske daprè ou menm pa t gen lòt fason pou w te sove tèt ou olye ke w te tonbe nan sa a? Men se apre sa fin fèt, m vin wè sa se yon mal li ye. Si m te gentan konnen, at m te kite manman. Si w te gentan konnen. At m te kite manman. M pa te rive nan. Ki relasyon w genyen avèk sè manman w? Sè manman, nou alèz. Men pitit la li menm, tou lè 4 medam yo la. Pitit la pa pou mwen. Sa k fè l pa pou ou? Poukisa w di l pa pou ou alòske yo di se pou ou? Non, si l te pou mwen. Mwen menm m pa ka di non, men pliske m konnen n te gen pwoblèm. Sa k fè m vle di sa. Men e lòt 3 medam yo, manman ak 2 pitit yo k ansent lan? Bon, timoun yo m pa sètifye, m pa konn si yo ansent vre. Paske yo di m pa konnen. M pa konn si yo ansent. Ou pa konn si yo ansent? Prezèvatif? Kòman? Ou te viv avèk yo avèk kapòt? Non. Se konsa? M pa t fè l. Men èske sa pa rive ke ou menm ou konn al lopital, ou konn fè de tès pou revele èske ou pa de moun ki gen de maladi enkirab? Non, m pa janm jwenn anyen. Ou pa janm al lopital? M konn al lopital, m pa janm jwenn anyen. Ou pa janm fè tès sida, pa egzanp? Non, pa janm gen anyen pase, m toujou soti nòmal. Ou menm kisa w ap mande lajistis jodi a? Sa yo ka fè pou mwen, m pa konnen. Se yo menm ki konnen paske m gentan nan men yo. Se yo menm ki, kòmsi yo pase pou yon papa pou mwen, yon manman. Depi m vin la, m pa gen moun pa m ki parèt. Ki laj ou, Ezayi? M gen 32 zan. 32 zan? Wi. Efektivman, gen, m te ka di yon ka de vyòl kolektif ki pase nan zòn Layime, dezyèm seksyon kominal de Senmak. Se yon tip ki rele Mervil Esaïe ki te plase avèk Hermicile Israël. Misye ansent Hermicile. Hermicile Israël an gwosès pou li. Hermicile genyen 2 pitit ki lakay la. Youn rele Emania Saint-Elia ki genyen 18 an. Lòt la rele Islande Saint-Elia ki gen 13 an. Misye vyole tou lè 2 timoun sa yo e tou lè 2 tonbe, tou lè 2 tonbe ansent. Misye fè pitit egalman avèk yon sè Hermicile la, fi li plase avèk li a, li fè pitit a yon sè l ki rele Licelia Alexis. Pitit la apèn fèt la. Se yon sitiyasyon ki terib. Nou tande misye jodi a. Nou tande deklarasyon li. Misye di nou ke li, alò misye, an pati misye di nou laverite. Misye di nou Emania ki gen 18 an, se sou li li te monte, se li ki te fòse l fè sèks avèk li. Kanta Islande Saint-Elia, li regrèt sa. Misye fè yon ak de kontrisyon. Misye di l regrèt sa pwofondeman. E paske li pa t dwe vyole, li pa t dwe al gen relasyon avèk Islande Saint-Elia jiskaske Islande ansent yon mwa, Emania ansent 3 mwa. Alò ke manman yo an gwosès, si m pa twonpe m, gen anviwon 6 a 7 mwa, pral fè pitit pou menm mesye sa a. E menm mesye sa a sot fè pitit, sot fè pitit avèk yon sè Hermicile la. Pitit la. la apèn pran nesans la. Se yon sitiyasyon terib. Men, lè w pale avèk madanm nan, kòman w wè l, kisa l di w de pitit li yo menm? Bon, lè m pale avèk madanm nan, manman timoun yo, li ekspoze m sitiyasyon an, li di mwen ke misye mechan, misye fè pitit la, misye ansent timoun yo, e lè m mande l kisa pou nou fè pou misye, li di se voye misye definitivman nan prizon pou l al fè vi l nan prizon. Misye, pandan l pati, misye kenbe timoun yo, l vyole timoun yo. Men, nan enfòmasyon preliminè, se avèk ou menm misye genlè ta fè bagay tnbe avèk timoun yo. Kòman sa menm? Èske li eksplike sa? Wi, sètifika mediko-legal la, medsen an di ke misye fè sèks avèk timoun yo pa anis yo. Ou tande timoun yo, kisa yo di w? Wi, timoun yo temwanye, wi, yo di wi, efektivman, misye fè sa vre. Men èske se yon bagay, èske gen bagay mistik vre nan bagay la? Bon, m pa ka atribiye li a yon pwosede mistik, paske ti pitit ki gen 18 an, li te ka di manman li, misye vyole l. Kanta sa k gen 13 an, comme vous le savez très bien, comme vous savez très bien, le mineur ou bien la mineure, la mineure n'a pas de consentement, la mineure n'a pas de volonté, elle est âgée de 13 ans, donk misye ka pran tèt li. Men ce qui est certain, c'est que e timoun ki gen 18 an an, e timoun ki gen 18 an an, e timoun ki gen 18 an, e timoun ki gen 13 an an, misye pral sibi pèn nan, menm pèn nan, paske sa k fè l pral sibi pèn nan, misye gen volonte sou, li gen volonte, e li gen, eskize mwa, li pa volonte non, misye gen pouvwa, misye gen otorite sou timoun yo. Ou pa ka bopè timoun nan, kounye a la pou chwazi gen rapò seksyèl avèk timoun nan, alò ke youn gen youn ki gen 18 an, gen youn ki gen 13 an. Donk sa eksplike ke se yon krim tèt chaje misye komèt la. Gen moun ki di misye gen mouchwa, yon mouchwa nwa, èske se vre? Bon, misye ka genyen li paske misye, nèg andeyò toujou gen, alò, nèg, lè nèg la ap viv a la kanpay, yo konn gen ti pwen yo, ou konprann sa m di w la? Donk, misye ka genyen l vre, men misye toujou di l pa gen mouchwa. W aprann misye se yon badigan tou? Misye di mwen ke li konn dòmi, e Jenin konn voye l al chèche remèd. Se nan kondisyon sa li te rive gen relasyon damou, relasyon santimantal avèk Lisilia, bèlsè l la, sè fi ki an gwosès, manman timoun yo ki an gwosès pou li a. Li di se li t al fè remèd pou Lisilia, vant Lisilia pa t ka rete. E apati de remèd sa l fè, li fè a, epi vant la rete. Nan ka sa, ki sa lajistis li pral fè avèk mesye sa? Se yon dosye kabinè denstriksyon. Se yon dosye kabinè denstriksyon. E m pa vle di, kòm se pa mwen k ap jije misye, m pa vle di sa k ka rive misye, men misye ka pran pèn pèpetyèl. Misye ka fè aksidan sou wout li? Wi, misye ka pran pèn pèpetyèl, paske misye ansent. Tifi ki gen 18 an, li gen otorite sou li. Lalwa di lè w gen otorite sou yon moun, pèn ou ogmante. E misye, e timoun yo se nyès, se bèlfi l yo ye. Misye ansent e sa k gen 18 an, e sa k gen 13 an. Donk, pèn 13 an, ou konnen lalwa atik 79 la li klè ladisu. Depi di timoun nan odesou de 15 an, w ap pran 15 an prizon. Men kounye a yo pral bay misye yon pèn kolektif, misye se yon vyòl kolektif li ye, sa vle di Jij la k ap jije misye a lè nan moman jijman nan, de tout fason, y ap bay misye yon pèn pèpetyèl. Se sa yo rele pèpèt la. Komisè, ki mesaj w ap lanse? Paske jounen jodi a nou wè sa, se yon bagay ki ap fè la une de l'actualité kote ke lè yon jèn gason li plase yon fanm, li dakò fò l kouche sè, fò l kouche lòt moun. Ki mesaj w ap lanse bay jèn gason yo? Bon, moun sa yo nou di yo tanpi pou yo, paske nou menm, lè yo vin devan nou, nou p ap pran zye gade yo, n ap voye yo nan kabinè denstriksyon, e lè nou rive nan minis, lè nou jwe wòl ministè piblik, n ap mande jij la pou l kondane yo a la dènyè rigè ke la lwa mande sa.